Yon gwo salitasyon ak tout abòne Jockenly Photographie yo. E jan nou ap gade la, jodi a la, e mwen pote pou nou yon bèl videyo. La m pral pale nou de, n ap fè yon ti vire nan zòn Karakoli, e espesyalman nan gwo jou sa pou tout moun Karakoli ki se dat fèt patwonal pawas Sacré-Cœur. E jodi a m fè videyo sa espesyalman m pral eklèsi nou sou kèk bagay ki ekstrememan enpòtan. E pou m fè yon ti istorisite de fè kèk moun ki pa konnen Jeremi twò byen e pa fè zòn sa, pou m fè nou konprann de kisa ke nou pral pale la. La m pral pale nou de pawas Sacré-Cœur ki sitiye li e Karakoli ki nan depatman Grandans nan vil Jeremi. Yon pawas ki la trè lontan, k ap desèvi kominote a. Se pawas sa ke nou genyen ki se, jan yo konn konsidere l nan prèske chak vil e chak kominote, ki se patwon, jan yo konn di l zòn nan, ki se pawas Sacré-Cœur, e sa fè yo konn toujou di se fèt patwonal nan zòn nan. E nou pral pale de li. Antouka, videyo a ap long, men mwen, li trè enteresan tou. Ou kapab gade li e jiska lafen pou kapab konprann de kisa ke nou pral pale la. E la, jan nou sot gade a la, sa se imaj legliz la ke m pote pou nou, m te pèmèt nou wè. Pou moun ki pa konnen li yo, byen ke m pa vini avèk twòp detay sou espas lan, kòman li ye, men ou ka gen yon ide kanmenm. E pou moun ki konnen li yo tou, yo gentan wè byen de kisa ke n ap pale. Antouka, e pou fèt patwonal la, m te gen chans e kite zòn bò lakay mwen pou m te fè yon vire prèske pou m te sène zòn Karakoli an nèt, pou m te wè kòman dewoulman fèt la ye. La nou te kite zòn Makandal, zòn radyo Makandal Karakoli, kòm pou m presize pou moun ki konnen. Nou pase Mòn Bètòl, nou monte, n ale, nou vin sòti nan zòn bò kay depite Gladys, nou monte, n al sòti bò legliz la la. E la jan n ap swiv la la, nou te fè yon ti ralanti, la jan n ap gade a pou nou te swiv pwosesyon an ki t ap kite, ki t ap sòti anndan legliz la aprè mès la. E n ap gade defile, tout pè yo, e koral la, tou sa, nou te fè yon ti ralanti pou nou te swiv kòman sa ye. E jan nou ap gade a la, nou ka wè kòman anviwònman an ye, yon anviwònman ki vrèman gen gete ladan l. Men diferans la m pral pote pou nou la, nou pral fè yon ti avanse pi ba. La nou pral desann egzakteman dèyè sant Monfò. E sa fè kèk ane depi fèt Sacré-Cœur gen yon diferans pa rapò a jan anpil nan nou te konnen l lontan. Pou moun ki te abite nan zòn nan, pou moun ki ale lontan, ki pa retounen ankò, pou moun k ap viv nan peyi letranje, ki te konnen ki sa fèt Sakrekè te ye lontan ak konnya, si yo branche yo kapab wè ki sa l ye. Se diferans sa m vin pote pou nou. Se yon bagay ke espesyalman mwen menm mwen vrèman apresye. E mwen vrèman apresye e lakay kèk jèn e kèk lòt sitwayen nan zòn nan, gwoup jèn ki mete ansanm pou yo kapab òganize dè aktivite nan dat fèt patwonal la. Paske lontan nan vil Jeremi nou konnen e pou kesyon fèt patwonal, souvan se fèt Sen Lwi ki souvan pote chalè e nan 4 pawas ke nou te konnen depi lontan nan vil la, nou konnen se fèt Sen Lwi ki souvan pote chalè, fèt Sen Lwi dèfwa konn gen ti aktivite, men nou ap gade jounen jodi a, Karako li leve kanpe, li di bon, li vle chanje sa, li vle pote yon diferans. La nou ap gade kòman sa te byen estriktire dèyè sant Monfò, pou moun ki konn zòn sa byen, la nou ap gade sa se egzakteman dèyè sant Monfò. Kòman sa te byen estriktire, kòman gwoup jèn yo te òganize yo, mete anbyans, pèmèt moun vini an foul e vin gade bèl aktivite sa. La nou nan lajounen, n ap pèmèt nou wè kòman sa ye, pou nou wè kòman sa te estriktire, men nou pral wè bote espas sa nan aswè. M ap pote videyo sa pou nou. E nan menm videyo sa n ap gen chans wè l alò, e pou nou wè kòman espas la te ye. N ap swiv la, n ap gade. Ok, sa se dèyè sant Monfò. E jan n ap gade a la gen plizyè zòn, se pa sèlman la ki fè bèl aktivite. Gen plizyè zòn moun yo leve kanpe fè bèl pwogram e pèmèt ke tout minwi, inè, dezè, twazè, katrè di maten, moun nan lari toujou. Y ap enjoy yo, ki se, ke lontan pa t konn gen bagay konsa. Lontan depi fèt Sakrekè fini, e tout moun fin al nan mès, apre sa zòn nan frèt. Kidonk, chofe ki te konn gen nan fèt Sakrekè, se lavèy fèt la, kote ke souvan nou konnen gen te deyòm, jan anpil nan nou konn di l, e moun ki katolik yo ka konn kisa n ap di a, se yon mès ki fèt lavèy fèt la, e ke yo konn di l konsa, e m kwè, je kwa, wi se sa, yo konn di l konsa, lavèy fèt la, yon mès ke yo konn fè, e nan sware, lè sa nou konn jwenn anpil moun vini nan zòn nan, lè sa nou ka wè, apati de 8 è, 9 è, 10 è nan aswè, ka toujou gen moun nan zòn nan. E defwa konn gen ti aktivite ki konn fèt, espesyalman nan anviwònman legliz la. Men lè nou ap gade la kounye a, nou wè gen yon chanjman. E nou t ap espere ke gen yon peyi ki amelyore, petèt nan yon 2, 3 zan ankò. E fèt la ka vin avèk plis chalè toujou, kote ke ka gen dè atis envite ki soti lòt kote, atis lan vil la tou gen chans patisipe pou aktivite la ka pi bèl. Men se yon bagay ke m vrèman apresye, m te wè l nesesè pou ke m pote videyo sa pou nou. E lè n ap gade la, n ap desann pou n ale bò radyo Makandal, se yon espas k ap prepare toujou, kote ke yo te fè yon aktivite car wash. Antouka, anpil nan nou konn aktivite sa, kote moun yo ap enjoy yo, y ap benyen nan dlo, y ap enjoy yo, y ap bwè byè yo, ok. N ap desann la, nou wè kòman radyo Makandal, zòn radyo Makandal t ap prepare. E nan aswè m pral gen pèmèt nou wè kòman sa te ye dan la sware, kòman moun yo t ap enjoy yo. Antouka, m pral pèmèt nou gade kèk bout videyo pou nou konprann egzakteman, pou nou wè egzakteman de kisa nou t ap pale e kòman sa ye nan zòn nan e pou fèt patwonal la. Rete konekte, swiv rès videyo a pou nou konprann jiska lafen. Pa bliye, ou menm ki poko abòne a chèn nan, mwen envite w fè sa pou pa rate pwochen videyo ke nou gen pou nou lage yo. M ap di mèsi a ou menm ki deja abòne ak chèn nan tou. Rete konekte avèk nou. Tchaw. An nou swiv ansanm pou nou wè kòman sa ye. Gade may li! Check, check, check. Gade may li. Hey! Ki chofè sa? Men wi, jan nou t ap gade nan la, se konsa sa te ye dan la matine nan zòn Karakoli. E touswit la m pral pèmèt nou wè. Aprè nou di kòman sa te ekzakteman natirèl li. Kòman Ayisyen te konn Nou santi nou pa chofe, se pa chofe. Sa te ye nan zòn Karakò ki espere rive. Rete swiv pou nou wè kòman sa ye. Ok. La nou egzakteman Plèn Altema. N ap gade la anpil limyè nan zòn nan. Gen DJ ki kanpe k ap jwe, gwo son, anpil moun ap nan lari ap enjoy yo. Se yon bèl anbyans. Ok. La se Plèn Altema nou ye la kounya. Ok, la n ap gade se yon jenòm ki te sou yon kawoutchou ki t ap mete ti anbyans nan zòn nan. Moun k ap gade, ok, m te pwofite fè videyo sa pou nou. E se konsa sa te ye nan zòn Karakoli. Ok, se konsa jan nou wè l la la, se konsa sa te ye Karakoli. Moun yo ap enjoy yo pou fèt patwonal la. La nou kite Plèn Altema, la n ap gade la nou gentan montre nou imaj dèyè Sant Monfò toujou, tout sa dèyè Sant Monfò toujou. Gade bèl stage, DJ ap jwe, bèl anbyans, sa e dèyè Sant Monfò toujou. Jan n ap gade l la, la nou wè kantite moun ki nan lari an. Lè nou te pase lajounen nou te wè l men kòman sa te ye nan aswè. Bon la, nou bò radyo Makandal. Nou te pase la lajounen toujou, men kijan l te ye nan aswè. Wè, bèl anbyans, moun ap enjoy sa e nan car wash moun yo te ye la, ok. Jan n ap gade a la e konsa sa te ye. Bò radyo Makandal Karakoli. Moun yo ap enjoy yo, y ap danse, bèl anbyans. Nòmalman se yon zòn ki pa vrèman konn twò chofe, men lè gen yon aktivite moun yo pwofite enjoy yo. E moun soti tout kote tou vin patisipe. La n ap gade la, sa e nan zòn bò radyo Makandal nou ye toujou. E se la, se dènye aktivite ke nou te pran nan zòn nan. Men yo enfòme nou ke nan ti zong Karakoli toujou, gen ti aktivite pa l. E men nou pa t gen chans pase pa rapò a lè a ki te gentan avanse twòp. La nou bò radyo Makandal, nou ka wè foul moun ki te genyen. Kòman anbyans lan te ye nan zòn nan. Antouka, se tout imaj sa m te gen pou nou pote pou nou. M swete ou menm ki poko abòne fè sa pou pa rate videyo. Mezanmi, m ap priye nou an gras. Ban m abòne a, like, pataje, ede nou jwenn, ede yon lòt moun gade videyo sa yo. Tchaw, n ale, n a wè ankò pou yon lòt videyo.